Gade demonstrasyon sa byen k ap fèt nan plaj Labadi a, ki se pi gwo plaj ki genyen nan Karayib la, ki twouve l Kap Ayisyen pou depatman Nò a. Bato touris sa ki rive koste nan plaj Labadi a, li rele Adventure of the Seas. Li pote anviwon 5 a 6 mil touris, san konte travayè. E si n ap mete travayè, li evalye 7 a 8 mil moun anviwon. Li pote 26 dibò, 13 de chak kote. E chak dibò sa yo, yo kapab pran 500 touris e yo chita byen alèz, pa gen kofre. Malgre jan w ap gade yo piti la. Ebyen, pandan bato a rive nan plaj la, yo tou ap fè yon antrènman an ka de yon emèjennsi. Lè n pale de emèjennsi, pa egzanp si bato a ta va ap koule pou tout moun kapab sove. E pou n kapab enfòme w pi byen, madam, mesye, yon travayè gen pou l monte yon dibò, se jiskaske touris yo fin monte. Wi zanmi m, jan w tande l la. Madam, mesye, touris yo pa sispann temwanye de plaj Labadi a. Plizyè touris tiye yo, rache yo, la pa Ayiti. Gen touris ki menm rive kriye, paske sa y ap tande e sa y ap wè de peyi a, sa pa ka Ayiti. Waw, c'est incroyable. Madam, mesye, gade bato a sou ekran w lan byen ki nan plaj Labadi a. E anndan bato touris sa w ap gade la, li gen plizyè depatman. E chak depatman yo gen kwizin yo. Tankou kwizin ameriken, kanadyen, alman, italyen, espanyòl, e plizyè lòt nasyon. Li gen tout kalite travayè ke yon peyi kapab genyen ke nou pa bezwen al site tout. Ou deja konnen si w al tèl kote ki tip de anplwaye ou dwe twouve. Li gen lopital ki gen tout kalite medsen ladan l. Li gen disko. Li gen kafe. Li gen diferan ba. Li gen prizon. E li menm gen ouligan. E ouligan sa yo, yo la se jis si gen touris k ap kreye pwoblèm, donk yo vin arete w e mete w nan prizon. Ou la jiskaske bato a retounen kote l te sòti a. Madam, mesye, nou pral fè w sezi. Ou pa t mande n koze, se nou menm ki vin di w. Nou mande w chèche yon chèz, rale l chita. Nou pral kapab ba w plis detay e fè w wè yon ansanm de bagay nan sekans videyo a. Si w fenk tonbe sou chanèl la, n ap enfòme w ou sou l'actualité dans le monde. N ap mande w silvouplè ankouraje travay la. Yon fason pandan w ap abòne avèk paj la, si w poko fè sa, aktive klòch notifikasyon mete l sou tout pou w pa rate okenn videyo, kite yon like anba videyo sa, pataje videyo sa pou tout lòt nasyon kapab wè l, e opinyon w nan espas kòmantè a l ap vrèman enpòtan. Madam, mesye, trè rapid, an nou kapab rantre nan detay enfòmasyon yo. Jan nou te anonse w sa madam, mesye, bato sa rele Adventure of the Seas. Li rive koste nan plaj Labadi a. E pandan l rive koste nan plaj Labadi a, yo tou pwofite ap fè yon egzèsis, oubyen yon demonstrasyon, oubyen yon antrènman an ka de yon emèjennsi pou tout moun kapab sove. Madam, mesye, trè rapid, an nou kapab al swiv nan sekans videyo yo. Kòman sa ye? La, madam, mesye, nou pran vi ayeryèn nan pou n kapab montre w non sèlman plaj la, e pou n kapab montre w bato a. An n kapab swiv pou n wè byen. N ap avanse, n ap avanse. Konprann? N ap ba w bagay la byen pou w kapab byen gade. N ap avanse. Ou wè l? N ap avanse, n ap vire. An n kapab byen swiv nan sekans videyo a. N ap avanse. Wè l, n ap avanse, n ap avanse. Alò, mi bato a. Ou wè bato a? Ou wè kòman bato a koste nan plaj Labadi a? Wè, n ap avanse, n ap vire. Gade byen. Pran sanfwa w, gade byen. N ap avanse. Ou wè bato a? Ap pouse lafimen. Anpil aktivite ap regle anndan bato a la. Se yon bagay tèt chaje. Gen anpil anbyans anndan bato a. Bon, si w poko rantre anndan yon bato, fè tout efò, tout sa k depann de ou pou rantre anndan yon bato. Men l pa fasil non, fò m di w sa. Ann gade la. Gade byen. Pran sanfwa w, gade byen. N ap avanse. Ou wè bato a? Alò, mi bato a. Ou wè bato a? Ou wè kòman bato a koste nan plaj Labadi a? Ou wè, n ap avanse, n ap vire. La. E pandan n rive la, madam, mesye, ban n pran l devan pou n fè yon ti bak. Ann gade pou wè. La m panse ke ou kapab wè bagay yo pi byen toujou. La, wè, n ap fè bak. Ou wè bagay yo? Alò, fò w ankouraje travay la. Bon, ou kapab ankouraje nou pa fason w vle. Ann gade. Ou wè bagay yo. La. Madam, mesye, aprezan, an nou kapab al swiv ki sa k pral fèt nan dibò a. Yo mete dibò a nan dlo. Li te akote bato a. Bon, ou wè tout kantite moun sa yo, ou wè atè a la? Moun sa yo se travayè, se pa touris. Se yon antrènman yo pral fè yo fè. Yo pral fè 500 monte nan dibò a. Ti bagay jaune sa w ap gade la, jan w wè yo piti la, 500 moun yo pran. Ou wè kòman tout moun mete sovtaj, e gen k ap vini pou yo monte nan dibò a. Gade byen, ou wè konbyen dibò ki genyen akote bato a, ann gade. Nou pral bay yon ti zoom pou pèmèt aske ou kapab byen gade. Travayè yo ap vini. Mi bato a. Li rele Adventure of the Seas. Li pote 5 a 6 mil touris. Jan w ap gade l la, travayè pa ladan l. Ann gade la. Moun yo kòmanse monte dibò a. 500 l ap pran. Konprann? Se 500 li kapab pran. 500. Moun yo pral monte, otomatikman li pran 500, ebyen yo pral kapab derape. Aprè, yo pral pran 500 travayè ankò. A raple ke, m di w moun sa yo se travayè yo ye, se pa touris. Tout moun sa yo ou wè la, se travayè. Ou wè madam mesye, ou wè kòman yo ye? An nou kapab al gade touris yo nan plaj la. Gade touris yo nan plaj la. Wè. Si w antre nan bato touris, ou ka pa mande tounen. Vwala madam mesye, jan w sot gade l nan sekans videyo a, ebyen se konsa demonstrasyon an t ap fèt an ka de yon emèjennsi. Si bato a ta va rive ap koule, ebyen kòman pou tout moun kapab sove. Madam mesye gen anpil touris, yo gen du mal pou yo konprann de sa y ap gade a. Paske sa y ap di de Ayiti a, sa y ap tande de Ayiti a, e sa y ap wè, bagay la konplètman diferan. Anpil touris rive temwanye. La s on paradi. E madam mesye, gen yon touris ki menm rive kriye. Wè, i pa ka kenbe dlo, paske, waw, bagay la grav. Plaj sa madam mesye, se pi gwo plaj ki genyen nan Karayib la. Non sèlman pou peyi Dayiti e pou Karayib la, pa gen pi bèl plaj pase sa. Donk, ou menm k ap gade videyo a, pataje l! Pataje l pou lòt nasyon kapab wè. Dayè nou menm, nou fè devwa nou deja. Non sèlman nou mete non plaj la, e nou mete drapo peyi a. Sa vle di yon lòt nasyon ki wè drapo a, l ap deja di, a, m konn abitye wè sa deja. E lè l rive la, gen de manti yo p ap ka bay ankò. Sa vle di ou menm, pataje videyo a. Nou gen yon bon klima e nou gen yon bon peyi. Wè tè sa nou gen an, kèlkeswa sa ou plante ladan l, nenpòt kote l ap leve. Ou wè bagay yo? E nou tèlman gen plaj nan peyi a pou nou ta fè kòb, bon yo ta dwe rele chak Ayisyen Ti Richa. Wè, rele yo Ti Richa, paske nou gen twòp bagay nan tè a pou ki ta kapab fè nou fè lajan, pou nou pa ta nan soufrans. Gen de imilyasyon n ap pran nan men lòt nasyon. Èske se paske nou pa konn valè a tèt an nou? Hein! Èske s on byen pandan nou twouve n nan tè Dayiti a? Oubyen èske s on mal pandan nou twouve n la? Pale avè n nan yon kòmantè. Madam, mesye, nou pral kapab kontinye chèche plis enfòmasyon, paske nou la pou n kapab enfòme w. Otomatikman, gen yon bagay ki pase nan plaj la, nou la pou n kapab enfòme w. Rete konekte avèk nou, n ap wè talè konsa nan yon lòt videyo.